Jodi a mwen tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a, guys, m pral montre nou de twa bèl ti wòb mwen jwenn pou baby sou Shein. Konnen kote sa m renmen achte anpil paske gen bèl ti bagay, w ap jwenn bèl ti bagay. Menm de rezon de twa rad pou baby. Konn anpil store ki fèmen, gen ki ouvè, men pou le moman tèlman gen anpil moun ladan yo, m te achte ti rad sa yo epi m te wè yo vrèman bèl pou baby, m te achte pou baby. Men yo vrèman nice. M vin pataje a se sitou pou moun ki gen timoun yo tou. M kwè l ap bon. Gen moun ki pa renmen, ki jiskaprezan ki pè sòti pou y al nan store, pou y al achte, pou yo pa kole a moun. Men tou, gen moun ki pa gen pwoblèm, yo sòti, yo mete mas nan vizaj yo, yo mete gan yo, yo sòti. Men m te wè ti bagay sa yo sou Shein, yo bèl, yo bèl. Talè m ap montre nou, yo vrèman bèl, yo enteresan. M achte ti rad yo jis pou bebe ka mete anndan. Ou konnen l kòmanse ap grandi, bebe prèske, an mwen, bebe gen 3 mwa, 3 mwa, mas, non, 12 mas, bebe pa janm sòti. Li pa gen tan pou l mete rad li genyen deja yo la e timoun nan ap grandi. E gen anpil rad ki gentan pa bon pou li paske nan ti jan li vin pran pwa, e sa fè m monte, m oblije achte de twa lòt bagay pou li paske m wè l gen bezwen yo. Wi, m wè l gen bezwen yo, mwen achte yo pou li. Men ti rad yo vrèman, vrèman bèl. M achte yo nan Shein. M gentan gade yo, m retire yo sou li. Paske m te tèlman bezwen bagay sa yo. M fin achte yo, m enpasyant pou m tann. Men premye ti rad mwen pral montre nou, se ti rad sa. M renmen, m te renmen koulè a. Wè koulè a? Ti koulè cho. Li gen 2 ti manch. Si w wè lè m mezire rad sa sou bebe, kòman l chita sou li menm, ti rad sa. Se ti rad sa. Men l twò gwo, sa twò gwo pou li. Men, kòm e grandi l ap grandi, li gen 2 zan, e grandi l ap grandi, l ap bon pou li. Men kòman l te fèt la, laj, epi anba bagay. Men twal la pa fèt kankou twal mayo non. Twal yo fèt kankou, e pa twal saten tou non, m ka di. Fèt kankou yon twal lò bagay konsa. Men, ti rad. Konsa l fèt. Lòt ti rad ankò m te pran pou bebe, se te ti rad sa. Ti rad nwa e blan sa. Men kòman devan fèt. Wè kòman devan fèt. Men kòman anba fèt. M wè l bèl. Li vrèman bèl. Lè yo mete yo sou li, li vrèman kenbe, li vrèman chita sou li. Sa yo twò gwo tou pou li. Men li ka mete yo. Li ka mete yo an atandan. Li ka mete yon ti mayo anba l. Kòm epòk chalè, m ta achte ti bagay sa yo pou li. Epòk chalè a. Sa son ti salopèt. Se son ti salopèt. Men kòman l fèt. Ti salopèt. M te renmen koulè a. M te renmen koulè a epi m te renmen jan l te ye a. M ap mete yo tout nan ekran pou nou ka wè. Kòm m pa konn lè m t achte se ti salopèt sa. Li gen ti manch konsa. Ti manch konsa. Konsa. Sa son ti salopèt. Yon ti salopèt. Lè m mezire l sou bebe, ou konnen de la yo. Li gen manch lan desann la, bebe ap monte l. Li toujou ap bat pou l monte l, men li bèl. M renmen koulè a, m renmen koulè a. Sitou pou koulè a wouj la epi ti flè ki ladan l yo, li vrèman bèl. M yon lòt ti rad ankò, men ti rad sa twò kout pou bebe. Li bèl men m pa panse si li ta kout konsa. Li vrèman kout menm. Vrè. Li vrèman kout pou li. Men li bèl. Devan fèt an V, dèyè a fèt an V. Yon ti rad. Men li kout pou bebe. Si m ap mete l, si m ap mete l sou bebe fò m ta jwenn yon ti kolan oubyen yon bagay. Yon kolan oubyen m pi wè yon kolan. M ap mete l a yon kolan avè l paske li vrèman kout. Yon blan, yon woz, yon woz somon. Oubyen ki atire sou jòn abriko. Li pa fin jòn abriko twò. Apre sa, m achte yon jòn. M achte kat pè chosèt pou li. Lè bagay legliz kòmanse, men m wè yo twò gwo, m pa konn si m ap gen tan, si bebe ap ka mete yo. Yo ti konplè, yo fèt konsa. Sa se pantalon an. Sa se mayo a. Sa se mayo a. M mete yo nan ekran pou nou ka wè men. Sa se mayo a, sa se pantalon. Lòt ti konplè ankò m te pran pou li ankò. Ti konplè sa, sa se pantalon an. Sa se mayo a. E vrèman bèl. Ou wè lè w gen tifi, lè w gen tifi, lè w wè yo abiye yo, yo vrèman nice. Se sa m te toujou ap mande Bondye yon tifi, yon tifi, yon tifi. Paske m renmen. Men papa l ap mouri pou sa. Wouch. On ti pantalon ki mare devan. Papa l ap mouri pou li. Li panse se te konplè, men se yon pantalon m te jwenn, m kwè m te jwenn ti pantalon sa nan sèl, nan Shein. Li gon kòd epi w ka mare l devan. Epi senti an ka sòti tou, li ka sòti nan pantalon an. Si w pa vle mete la senti an pou li, ou ka retire l. Men m wè li vrèman bèl konsa. Li vin pran sa pou li. Sa bèl. Sa men kòman pye a fèt. On ti salopèt. M te renmen. Nou wè kòman l fèt? Epi l gon ti volan devan. Li vrèman bèl. Lè w wè m mete l sou li, sou wè l. Men li fen. Li fen. Menm si w, depi w mete daypè sou timoun nan, y ap gentan wè daypè a. Men, sa m ap fè mwen menm, lè m mete l, konnen, li poko kite pipi. Kounye a, lè m mete daypè a, m ap oblije mete yon ti kilòt ansanm avè l, jis pou daypè a pa tèlman parèt anpil. Li fen, twal la fen. Twal la fen, men e pa yon twal k ap chire. Yon moman non, li fen. Se vre, men yon twal ki di li ye. Li di. Men li vrèman bèl, li vrèman bèl. Lòt ti konplè m te achte pou bebe yo. Se ti konplè sa. Sa yon ti pantalon. Men ti mayo a, guys. Men demwazèl. Demwazèl pran pral ka lekòl. Pou li. E pa matmwazèl ki renmen mete valiz a demi nan do l non. Men ti valiz sa m t achte pou li, li renmen valiz depi w wè l wè yo la li di mete nan do l pou li. Ou pa konn kote l prale. Ti valiz sa m t achte pou li, li vrèman, vrèman bèl. Men kòman anndan l fèt. Se pa bagay k ap chire fasil. M achte l pou bebe, li renmen l. E oblije m oblije pran l nan men l, mete l yon kote paske kote ou wè l kenbe l nan men l la, li p ap lage l. M renmen ti valiz la, m te renmen ti valiz la anpil, m achte yo. M a mete tout bagay yo nan ekran pou nou. Aprè sa, sa m te jwenn, m te achte pou mwen menm, pa bebe yo fini. Sa m te jwenn, m te achte pou mwen, se yon pòch telefòn. Men m pa t panse si, m pa t panse si e konsa l t ap fèt. M panse se yon pòch telefòn ki blan. E lè l parèt, m wè se yon transparan li ye. Men m pa rayi l non, men m pa t panse si e konsa, si e transparan l t ap ye. Si l te blan, transparan, e sa fè m pa tèlman bagay, men lè m mete l nan telefòn nan, telefòn nan se yon telefòn ki nwa li ye, li pa vrèman jan pou l ta briye nan telefòn nan, li pa konsa. Men sa m ta. Aprè sa, lòt bagay m te achte ankò. Se linèt sa m te wè. M te pran, m pa konn met linèt non. Mete linèt men m poko. M poko fò nan mete linèt non. Eseye m ap eseye. M te renmen stil la, jan stil la yo fèt la. Men kòman mach lòt la ye. Men, konsa l fèt. Li vrèman, li te vrèman bèl. M te renmen l. Yeah. Aprè sa, m pa t gen anyen m te achte ankò. M te jis bezwen vin pataje sa ansanm avè nou paske gen moun ki bezwen rad pou timoun ki pa ka, ki pa vle sòti, sitou pou le moman la, pwoblèm karantèn nan. Men depi w monte sou Shein, w ap jwenn bèl ti bagay pou timoun, bèl ti rad, bèl ti rad, bèl ti rad. Depi nou monte sou Shein, n ap jwenn yo. Ok guys, se la map mete fen a videyo a. Pa bliye si w te renmen videyo a, banm yon like. Pa bliye kòmante pou di m sa w panse. Pa bliye share li pou yon lòt moun ka wè videyo a, l ka byen enterese. Ok guys, mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. A plus! Bye bye. Oh, m bliye fè intro. M ap di tout moun ki deja abòne avèk chanèl la, e yon gran mèsi, mèsi. E ou menm k ap vin abòne avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Ok guys, m te bliye, m te bliye, m vrèman sorry guys. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye!